Blood. Kite m lite lide mwen, kite m ak tèt mwen, kite m bouske lavi mwen, kite. Chè, gad on peyi. Depi maten m poko pran anyen men m gen zanmi ki gen lajan yo pap prete w. Kisa m ta fè la? Kounye a tcheke Jimmy, Jimmy renmen lè w bay manti pou l prete w kòb menn. M konn sa m pral fè. M pral bay misye yon manti sou madanm li ebyen. Paske depi m bay yon manti sou madanm li m ap pran kanmenm. Ban m ale. Cheri m bò kote m toujou santi m byen, m pa konn sa k fè sa non. M pa gen moun ki ka vin kraze relasyon sa nou gen la bebe. Non, m pa kwè, jan nou ye la. Waw. Sweet. Oh shit! Ooh baby! Wè, on ti jan koken tou wi. Nou konn sa? On ti jan koken. Ou wè si m pat renmen w m tap tou kanpe jwèt la. Ay baby. Baby. I love you. Baby. An pasan, kòman te fè kilòt ou a te mouye konsa talè a? Menm pa Pawòl ou sèlman travèse fò vini dlo sou. Ou pa ka kite nèg sa! Yeah, ou pa ka kite nèg la. I love you. Love you, choupa. Oh, baby. Cheri, m pa pou bwè alkòl non paske m pa pran bon. Mwen k pou gen alkòl pou lè m monte sou baton fè! Tout sa w di bon. Ok, ok baby. Ok. Paske m konnen se bouch ou genyen. Bouch m genyen, sa e ti m di w baby. Baby, si sa w di a la tonbe nan bouch Kèbi a sobi, m antrave. Ah, e bouch ou genyen. Jan m konn ap fè bouch Kèbi 30 segonn. Pandan se tan, misye fè 5 segonn epi genlè sa fè 30 segonn. Li di, wouch mesye m tiye! Lè m mande Sophie sa k pase, li di, kaka, 30 segonn wi Jimmy. Li bay kle nan pwogram li sèvi tout bagay mwen. Yes. Kiyès? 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 F la. Oh, F la! M ap vin ouvè pou ou. Antre non brother. Sa k gen la menn? Yo men sa k pase oh sa w gen la menn? Avanse monchè. Monchè menn. Sa w genyen, sa w genyen menm? Bagay yo pa bon pou mwen konsa menn, m vin tcheke w la menn. Monchè, m tou gon grangou, m tou gon grangou menn. Epi m bare, m si w konn sa k rive menn. Pou m wè sakrifis w ap fè pou madanm ou. Oh wè sakrifis m fè monchè. Dòmi ta leve pou mwen. W ap fè sakrifis pou li menn. Pou m wè se sa l ap remèt ou menn. Sa manzè fè la an pasan menm? Yo, m tèlman grangou la menn. Si m pa t grangou menn, m ta pral moutre w kot madanm ou ap twonpe w avèk yon nèg. Kot madanm m ap twonpe m nèg? Ki kote? Anba la wi menn. Kòmsi èske ou kite manzè anba? M kite anba wi. Bon, m di w an pasan, kisa w vle m fè pou ou menm pou l ou te ka mennen m menm? Monchè, si w te gen pou w prete m 1000 goud menn pou m te ka achte yon bagay manje menn, m ta pral mennen w kote madanm. Cheri, vin bay F yon ti kòb mwen. Oh, se pou sa w ap mache kay la sou. Ki te fèzè? Mete w deyò! Deyò! Deyò!